Mesye dam lasosyete, nou pa mande m koze, men gen de koze w genyen, li pa mande pou ta va kenbe l pou kò w. Paske koze mande ti chèz. Lè m t ap grandi, grann mwen konn pran leswen pou l ap eksplike m, li menm lè l te jèn, nan jenerasyon pa l la, jèn fi ak jèn gason te gon jan yo ye. Ebyen, m pa fè anpil literati, paske yo konn toujou di, tande ak wè se de, ban m kite nou avèk Tunas Production ki pral montre nou enpe de jenerasyon kounye a kòman sa ye. Bon kò, bon kò, bon kò. Ey, bay, bay, kanpe la, kanpe la, kanpe la. W ap desann wè ti vit la. E sa w gen la? Men ba, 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 oh, poukisa, boy? Men boy, poukisa? Sa gake, boy. Ou mèt di. Boy, ou gen zam? Mezanmi, pitanm sa w gake, men ba l, ba l, ba l, cheri. Cheri, m toujou sa, m tou renmen w, wi. Sa gen la, bon, fini, oh, hein? Mwen sou bay se yo. E pou men se m ap di w la. W ale tout bon. Cheri, m renmen w m di w. Pwoblèm, lari a two konnen lari a pa two bon. Kòman w ye? Anfòm wi, gras a Dye. Kòman w pase jounen an? Ah, jodi a te yon jounen trè fatigan. Sa k ap fèt? Yo di lari a pa bon, kòman w ye? Mwen sa fè m plis pa sòti, kò m pa bon epi m fatige anpil. Epi m vin pran son lari a, m vin bon, m vin pa nòmal epi m kouri vin chita la. Lè m vini, yo di m sòti, kounye a lè sa fè wè m chita, m tris konsa paske m potko wè w. Ah, bon, lari a pa bon vre non. M pa ba w manti. Lari a pa bon vre. Oh, lari a bay pwoblèm. Men n ap reziye nou, men pa di m ou pa t fè anyen pou mwen, ou pa t fè anyen kite pou mwen. Bon, ou konnen depi m pa al nan mache, pa gen anyen. M pa kite anyen. Antouka, m ap reziye m paske m konnen si w te gen, ou t ap ban mwen. Men ou konnen m pa t ap kite w konsa. Si m pa gen, m oblije rete. Se vre. Timoun, timoun, sa gen sa gen la fini tande se pèdi kòb la. Nou se okipe 3 jounen nan manje. E sa fè di nou se pa mwen. Ey, medam nou la jis nou pa konn koze, banm ban nou koze a. Nou sonje m te di nou konsa se yonn nan kan sa yo te renmen avèk frè m nan, se manzè. Sa? Yè swa l ale lakay la, frè m nan bat li byen bat. Oh, bat! Se sa ki fè m wè l avèk tout makak sa yo. Medam, banm di nou ti bagay. E medam sa yo menm, sa yo panse yo ye la? Ou wè mwen menm? E ou, sa ou pi cho devan bann nan konsa? E sa grenn sa yo menm? Gade koze, banm pa ide fè nan tou. Gade figi timoun yo. Medam, li pa fè sans non. La se lekòl li ye. Li pa fè sans non. Moralis. Fè la ou menm avè je krapo la. E ou menm. Sa genyen avè je krapo la. Silans, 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 silans. Monsieur, ce n'est pas encore. Bonswa klas. Bonswa, mesye. Kòman nou ye? Nou byen. M swete nou anfòm. Paske semèn k ap vini an se egzamen. M ta renmen nou prepare nou pou nou ka fè bèl nòt. Ok? Avan mwen te ba nou yon nòt. E byen si ke li ka soti nan egzamen. Ok? Pa konprann elèv sa, mwen elèv sa toujou ap ti kenbe lè a. Elèv, rete l mwen. Elèv, retire l pou mwen, elèv. Yo, yo di retire kepi a, men fò w gentan di. Non, m pa pran misye, misye nan sal de klas, li met kepi. Mesye, nèg yo pa konnen non. Atche! Bon. E sa konsa ye? E silans! Mwen pral vin nan se revizyon. E m ta swete nou prepare nou. E misye kounye a di sa menm? E nòt la mwen te bay la elèv? Genlè sèl ou k la jodi a wi. Sèl ou k la jodi a. Sèl ki la jodi a. Atche yo, bagay la anlè wi, nèg yo pa parèt. Nèg yo pa parèt, monchè. Yo, e sa, e sa w konn di, sa w konn Ba, wè, nou pa fè jodi a. Sèl ti bagay m te gen, m fin pran, m konnen w pa t ap vini jodi a. Pa gen la, atche nèg, ou konn m pa konnen janm nèg m pa ka swiv kou a menm. Ou pa di sa fè mwen. M te lekòl kraze wi. Ou pa di sa. Ah, m ka monchè, bon pa. Ah, mwen se ki la jodi a. Ah, monchè, bon pa. Bon. Madam, eskize wi. M pa konn sa deranje w. Non, pa gen pwoblèm. Bon, wi, bon. Sa k rive m, ou konnen bòs depi sot nan biznis li. Konnen nèg ki renmen dòmi. M pa konn si dèfwa ti polis li bwè, si kèk ti remèd. Konnen y ale Miami, li pa gen anpil jou depi vini. Kounye a la, m di bon, m pa konn si sa ap deranje w. Non, nou pa gen pwoblèm non. Kounye a, si w ka kite komisyon nan men m, paske komisyon pa jwe. Bon, vrèman m ka kite l nan men w. Ka kite l nan men w? Pa gen pwoblèm. Li p ap deranje m. Sa ke m te pase di l, se yon kay mwen genyen pou anfèmye. Ou gen kay? Men frè m, fò w eseye tande sa m ap di w. E menm chwazi nan katye a, se li menm ki anfèmye kay la, paske mwen renmen konpòteman l nan katye a, mwen renmen fason l nan katye a. M pa gen lòt moun ke li menm pou m fèmye kay la. Pou m fè biznis, mete biznis, ou pa konprann? Sa vle di ou gon kay? Wi. Nan men, m poko fin di w wi, men koumen sa rele w wi, m di pase bòs la toujou fon afè la. M pa konnen lè li vin pa di sa. Ki non m fò ou ban m non an wi? Rihanna. Ah Rihanna? Ah ben ok, se Rihanna. Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Ale byen. Dakò. Comportez-vous bien. Dakò. Etranje yo konnen bòs gen lajan. Yo vin vann li kay. Tout moun nan gen tout ti bagay vin vann bòs. Ase m te gon pay m te gen mèt a la. Antouka men Stéphanie ap vini timoun. Ah vrèman. Mezanmi m pa ka wè tifi a jan lap fè figi l konsa. Chè. Gade sis la. Sa gen fè depi maten m wè figi w tris ou pal m pa konprann ou menm. Epi m wè medam yo tap fè fim sou di m ki sa k pase. Wi pa E pa menm si m pa di se e pa si medam yo tap pale nou tande sa medam yo tap di ou di si. Èske sa medam yo di a se vre? Medam, se zanmi m nou ye, si m gon bagay k ap pase m fòk mwen ka di nou. Donk, ou konnen m t ap pale w de B-boy ke mwen renmen anpil. B-boy a rive kite m san m pa menm fè l anyen. Rezon pou ki fè m pi mal la ankò, moun ke l renmen ansanm avè l la menm pye m li pa fè la. Sa vrèman malere. Bon, men pwoblèm nan, men bagay la m t ap di a. Epi pou sa, ou fè figi w fennen konsa? Fennen konsa. Tankou se yon moun k ap trepase, ki rive dènye minit. Dènye segond wi. Nou konnen renmen moun nan Se ak tout kè m renmen l medam, ak tout kè m. Gade fè figi tifi a, se ak tout kè m. Bonsoir. Bonsoir. Kote w gen nan koze menm? Kote nou pran la? Poukisa w te di Biboy ke m te pale de li? Ki sa di sou fanm ou wè yon rezon nèg la fè yon vye bagay ki pa bon, m wè l, kounye a mwen menm m al di sa l fè a pa bon. Poukisa e poukisa w di m sa la? Sa Biboy tèlman bat mwen, lòt jou m ap pase depi lakay li a. Biboy tèlman bat mwen. Si se pa granmesi Jewova travay lakay li a, m t ap mouri wi. E pa vre, kòman Big Boy bat lè timoun nou timoun. Tèlman bat mwen, ou wè tout kò m, tout figi m kòman yo moute boul. Poukò? On bagay serye w ap di m la? Kòman Big Boy bat ou la? Leve men sou mwen pandan m ap pase devan lakay li a. Monchè, Big Boy pa gen dwa sa wè. M al jwenn ak Big Boy la. M ap. Kòman non an ap vin di nou? Non, kòman non an? M ap al jwenn ak Big Boy, Big Boy frè, kòman chè, kòman fè pou li leve men sou nou? Non, m ap mande, m ap mande misye poukisa, poukisa li leve men sou an? M poko etone paske m wè se pou la premyè fwa ke yo fè m apwòch. Ok. Yon bagay mwen vle di, depi lè m fin lekòl la, m pa wè kòman pou m ta di mesye a Paske, sitou popilasyon ayisyèn, se depi fanmi y ap Cheri, ban m di w yon bagay. Ou mèt alèz, trè rilaks paske ou ka remake m se yon moun ki trè poze, m pa nan, m pa gade moun konsa. Ok, mwen se yon moun ki diferan. Mwen wè sa. Yon bagay. Ou fè m wont. Pa di sa. Donk se paske m pa t ap atann a sa, sa w di m nan. Ok, se vre ke an menm tan tou, m konn wè avèk Stéphanie, se pa vre? Ok, ban m di w yon bagay. Poko, lè w di m ou konn wè m ansanm avèk Stéphanie, w ap blage Stéphanie? Kòman? Se pa blage m ap blage Stéphanie. Kidonk, mwen menm avèk Stéphanie, nou zanmi ki trè rapwoche, ok? Men ban m di w yon bagay. Sa w di m nan, li tèlman etone m. Oh oh! Kalme w. Non, kòman kalme m nan? Non, m pa nan sa. Dayè, wè, m ap tou kite sa m pral fè a, m al lakay Big Boy dirèk. Non, non, mande w padon, Dodo. Mete ajenou nan pye w, Dodo. Pa ale kote, tanpri. Pa ale kote. Si w ale kote Big Boy, kounye a y ap fini avè m. Tanpri, mande w padon, pa ale avè m. Antouka sè m, kòm ou di m pa ale, m konprann ou bay, men Big Boy m pa gen ni rezon pou m leve men sou ou. Konprann? Paske mwen m pa ta paske m gen ti sè tou, m pa ta vle kòmsi pou vakabon pral fè lòt sè m sa tou. Men, ban m di w, m pa te atann a sa paske lè m konn wè w se vre ke m wè w pa konn nan tout pale anpil ansanm avèk nenpòt moun. Men, yon sèl bagay ke m ap di w. E se depi kilè, avan menm ta va di w sa, se depi kilè sa apresyasyon sa a kòmanse? M swiv li, bon, depi lè m antre lekòl la. Ou wè m te nan lekòl la avan w, epi lè w fini lekòl la, m santi m retwouve m nan po m. Ok. N ap fè yon bagay ki trè senp. Piske m te gen pou m te deplase, ok? M te gen pou m te deplase. Konprann? So, antouka, m koute w, m pa prale, w konprann? M p ap mande misye, ok? Mèsi. Ok, cheri m. So, antouka, mwen m te byen kontan wè w, malgre Big Boy kraze w, bon. Antouka, fò w pridan ak Big Boy. Tande? Fò w pridan ak Big Boy. Mwen m sezi wè, genlè l bwè kleren, genlè l nan baz tou. M pa konn, men misye ka manke tiye w, w konprann? Si w gon moun k ap poze kesyon tou, Tankou m pa kwè l ap fè bagay sa yo, men si w kite yo rete bèbè, l ap bay, kòm ou di m pa pale, mwen m p ap kay pale, w konprann? Antouka, pridan ak Big Boy, w konprann? Enben ok cheri, m kontan wè w tande. Mèsi. Enben ok cheri. Dakò. Ok. Men ban m di w yon bagay. E pou n ta va kontinye konvèsasyon sa paske m p ap ka rete, n ap rete zanmi de preferans. Paske la li mande pou n ta va gen plis dyalòg. Ok? Paske m ta pral deplase, m gon bagay fò m al fè. Donk, m pa konnen, swa nou wè nan lekòl la ankò oubyen yon lòt kote, kèlke trik konsa pou ke M panse ke ou t ap di m ba w nimewo telefòn nan, pa vre? Ah, zanmi, bon, m pa panse sa pa bezwen. Dayè, n ap kapab wè, dakò? M santi m wont. Ok, ok, dakò. Ok, pa gen pwoblèm. So, tande. Dakò? E poukisa ou prese konsa? Non, m te pou bay bwal vè. Ou konprann? Antouka, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Se ou menm ki pran nimewo m wi. Non ankò se? User. Ok, user. Dakò? Se yon plezi. Dakò. Ekri m pita, wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. Pita. Pral yon fwa ban mwen. Pa gen moun isi a. Dat sa m kanpe m ap frape yon pòt. Oh, tati! Oh my God! Mwen byen, mwen byen. Pa gen moun isi a? Jeran dèyè a, l okipe. Kòman w ye, Tati? Kay la te manke w. Tèlman fatige m fou. A pa gade sa, m pa janm wè misye vin avèk ti fanm nan baz la. Masisi sa nèg, genlè se fanm ou li vle. Nou rive avèk fanm nan. Wè chak moun a niche. Gade ou Masisi. Men kòman se lè ti fanm Nou menm, nou menm, ale nou, ale nèg, ale nèg. Ale monchè. Yo monchè kraze nèg. Pale cho non pase m wè w rele m m pa konn poukisa. Non, e pa anyen m t ap di non, m t ap jis mande kote w prale la. Wè se pa t pou yon lòt bagay, m t ap fout yon kalòt wi. Epi pa fè m bay konsa ankò tande. Gade masisi a, gade, gade. Yo, yo. Manti, manti, manti. Yo, M pa t kwè misye konsa mesye. Oh. Telefòn nan sèl pou jwe game. Mwen te sou TikTok, anyen ankò. Ok, kòm se mwen nou te wè la. M pa dakò menm m lage madanm mwen menm yon pa tande Dada menm yon pa 2 mwa chèf kòman w ye kòman w ye pale avèm chouchou pale avèm pale avèm di m kòman kòman vwayaj la te ye kisa m te ka regle cheri san ou ou pa la men yo la bon cheri bon je pa pran vin chita cheri vin chita. Pale avè m Ari, pale avè m Ari. Ou manke m. Ou manke m 2 mwa wi cheri. Laisse-moi te dire une chose chérie. 2 mwa, ou pap di m ou fatige non. Kote w ka pran sa m pral ba w la? Ah, ou konnen m deja. Ou konnen sa m ka fè deja. Epi pa fè m, pa fè m, pa fè m ale a l'excès non. Cheri, pale avè m non, kòman se jou a te ye? Monchè, travay, tout aktivite. Ey, Dada, kote B-boy? B-boy, li te soti tonton. Depi m vini an m pa wè mesye sa la. Ou gen, bon m byen kontan cheri ou vini. N ap gentan tounen sou yo wi, men nou gen travay nan men nou pou nou fè. Oh, nou gen travay nan men nou pou nou fè. Non men li Ou wè Dada? Ou konnen m renmen yo anpil, men sèlman gen travay pou nou fè. A tonton. A tonton, a tonton. Li te soti, l ap vini aprè. Li te antre ankò, kounye a l resoti. Non, m konnen nou pa chita. Cheri yo pa chita. Yo pa chita, yon jèn. Pa okipe tonton m tande. Okipe kisa? Maman m ap di w bagay, w ap di m pa okipe tonton. Ou ta prale deja. Ou ta prale deja. Yo pa bay respè a. Yo pa bay respè a. Ou pouse misye. Di m non, di m non fò, fon beny pou w tande nèg. Ale mwen pa bon menm. Ou byen fon mouchwa. Pa bon non nèg. Misye pi mal nan men. Misye gen ti masisi a nan li. Fon kaye pou nèg la mesye. Yo twò pale anpil nan pale de sa fè kòb bay la. Ban m di yon dènye bagay mesye. Ou konnen nou tout kay nou nan baz la. Se yon nèg mawozo ya kenbe nou tout mawozo nan baz la. Ou konprann? Yo, kite sa, fè kòb, fè kòb bon an, fè kòb bon. Misye pa janm gen kòb nan men. Misye pa janm sou ay menm. Mesye, peyi a di mesye. Peyi a di. Ou pa swe nan e wa m pap jwe teyat la menm. Mwen di mesye. Se li m gen pou m vann, si m vann li se li m ap fè ti kòb bay la. Li pa respè. Ou vle bay tout blaze nan ban nèg la li gen pou. Orijinal wi, orijinal. Li koko. Chita, sa pase? Bèl pran m pran isi. Ekilib la pral fèt. Dayè mwen konnen chak jou m nan lari. Ekilib la dwe fèt. Ekilib la dwe fèt monchè, m konnen jan w di tout, piga w fè timoun nan dekouraje tou. Ah men non cheri, se nou ki responsab echèk yo ni reyisit yo nan kay la a. Je sais babe, men twò di ak timoun pa twò bon. Non, je ne sais pas. Gade, quand il faut agir comme un homme responsable, il faut le faire. Je sais chérie. Je sais, mais tu dois être patient aussi. Tempérant aussi. Ou poko wè ekilib mesye dam sa ap pran anndan kay la. Se ke nou gen pou n chita, pou n diskite. E nòmalman, paske lavi, sa w wè, timoun yo pa ka itil tèt yo, yo pa ka konte sou tèt yo non. Epi chak jou, se yon kesyon de, bon, an nou pale cheri. Madanm mwen cheri, tanpri, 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 tanpri. Ou fè 2 mwa, 2 mwa, konnen kòman m ye pandan 2 mwa a? Pa gen lavi menm, pa gen lavi ditou, pa gen lavi, pa gen lavi. Ann ale cheri, ann ale, ann ale. E antretan, gen bagay, gen bagay. Dat map mande yon ti tan konsa cheri ou pa janm banm nan fèm soufri. A vrè di. Ah jodi a mwen resi pran m reziye m. Oh e pa pou ou ye bebe. Ou pou mwen epi wap fèm soufri pou yon ti tan. Ah cheri. Pa enkyete w. Tout de depi ki lè banm bagay la. Pa sa cheri. Ou wè jodi an kòm map fè jounen ansanm avèw m vle pou banm yon bon ti manje. M pap soti la san pa yon ti manje. M ale? M ap vini. Ak manje a. Pa gen nan manje. Ou konn kote nou ye non.